anlè a la. Si toutfwa li ap pase la. Monchè, m pa konn si se pawòl mwen k pa bon menn ki fè chak tan ti fanm nan pa ka reponn mwen. M konnen w bon wi patnè, m konnen w bon. E si toutfwa w ka bay pawòl pou mwen menn, m ap lage w, m ap lage w pou bay pawòl pou mwen. Pa gen pwoblèm monchè, depi l ap pase sèlman moutre m, nou konnen m pa fin byen konèt li, lòt jou t ap eseye m li nan foto men m pa t fin byen rekonèt li, kenenpòt lè l ap pase ou ka Depi l parèt m ap moutre w li monchè, m ap moutre w li, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Li toujou konn bay bwè tou mesye, fò nou gade pou wè si l pa vini tou wi menn. Nan zòn sa l ap soti, m panse l ap vini kanmenm. Milan? Oh, pitit. Kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w ye? Chita, chita non. Chita, men chèz, men chèz. Di m non kòman nou ye, di m non sa nou fè. Oh, nou anfòm? Nou anfòm, cheri. Dat m pa wè w la, m ta twò. Oh, mwen la, wi. Pa janm wè w menm, sa m la, pitit, m la, ou konnen, di m non, ou pa manke bèl manman. Ou konnen. Oh, ki bò sa, ou konnen, m ap fè efò. Ou vrèman fre, wi. Mèsi, cheri, ou menm tou. Oh. Kòman mari a ye? Li a pli mal, pitit, ou konnen. Nèg sa ale Chili, fè 3 zan, li pa janm rele. Li rele m, but li voye lajan senpleman, li pa janm vini. M pa konn anyen, just kite m nan yon kay mwen sèl. Ah, m gen zen pou nou. M gen zen. La mwen chita la pou m wè sa patwon ap di. La, patwon pa ka pa kontan jodi a menm, menm, menm. Jodi a 30. Ou pa kwè la patwon ap tou ban m ti kòb la jodi a la mesye. M travay la, m ap tann patwon an la jodi a, m p ap rive travay ankò la menm, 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 menm. Poze m la. M wè sa patwon ap di m jodi a. Tou m wè madanm nan pa rele m, genlè li ka fache tou, men kòm telefòn nan di sa li ka rele m li pa jwenn mwen. Men depi patwon vin la li peye m la, m ap tou voye ti kòb sa ba madanm nan. Tou voye l la, lè w pa kwè patwon an tou, patwon an te di li ta ban m yon telefòn tou, wè telefòn nan pa bon, li ka ban mwen jodi a tou. Se sa k fè m travay di konsa. Ah, genlè jodi a, genlè m travay, m gade sa, m travay. Ban m yon telefòn. Telefòn mwen deja pa bon la, m t ap kontan. Oh, baz, e pa pale pou kò, baz. Sa k ap fèt non? Poze patwon. Bon bagay, wi. La, m pa wè w depi avan yè, menm ou pa pase wè m menm patwon. Ou konnen baz, lapli ap tonbe, baz, m pa ka vin bò isi a, ou konnen kòman bagay yo ye. Bon, fò w pase wè m patwon, bon, konn se avè w m ye, tout sa n ap fè se ou menm. Non, pa wè patwon, pa wè ba yo, pa fè yon ti gade pou wè sa w wè. M konnen bagay, non, jodi a la, jodi a la ou travay byen, ou pa fè malisòs. Ou travay, yo fèt byen kounye a, jodi a la, genlè m ap peye w baz. Sa li t ap bon. Sa yo pa mal non baz. Fè nèg fò w travay paske depi w bezwen lajan w konnen lè w gen madanm, ou voye ti kòb ba madanm, bon ou konnen telefòn nan tou pa t fezab. M pa konn si madanm nan pa rele m, depi aprè m pa janm ka tande anyen menm nèg. Telefòn nan pa bon. Ou pa rele pou akòz telefòn, telefòn ou pa. Sa fè m rele w m pa jwenn ou an. Telefòn nan depi m mete chaje fèmen pou tèt pa l, se sa k fè w pa, pyès moun pa jwenn mwen menm, bon sa byen pote m nan tèt la. Ah, pou te sa m te fè yon ede, m te vin ak yon telefòn pou ou, m te fè yon ede. Li fè 3 zan m pa janm, m pa janm kòmsi li pa janm vini kite m nan yon kay, sa vle di se pou m rete nan kay la la, li panse se sèl voye lajan senpleman ki ka kòmsi, ki ka ede m. Mwen menm pitit, m gon bon ti grenn, yon lòt ti grenn, yon ti diri 100 pay, ou konnen pitit, pou jere m, m p ap sòti, fò m al nan bal, fò m tout kote. Lè w kite m anndan kay la, m p ap fè bri. Non, yon sèl degouden pa sonnen. Ou konnen pitit, e non la chérie. Non, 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 la chérie. Non, men, si mariw Chili, l ap travay, kounye a l ap voye lajan pou ou. Ou pa gen dwa pou pran lajan moun nan k ap redi k travay la, pou pote ba yon lòt gason, kounye a pou w ap ba lòt gason an manje lajan, kounye a w ap abiye lòt gason an sou do lòt la k ap redi, k ap travay la, ou pa konn ki travay, e m pa renmen sa. Li paske w pa nan plas li, si w te nan plas li ou t ap fè l tou. Paske l pa nan, ou pran pòz sa vle di si se ou menm ou pa t ap fè l. Si se ou menm, moun ou wè ki pran pòz li sensè a, manti anba chay, sa vle di li pa t ap fè l. Li pa sa k fè. Mwen menm m pa bezwen sòti, m pa bezwen al nan bal, m pa bezwen pran plezi. Sèlman voye lajan, gade m pou wè. On bèl fanm tankou m, ou panse m ka rete anndan kay tout lasent jounen, on nèg Chili voye lajan senpleman. E pa sèl lajan ki enpòtan, cheri. E pa sèl lajan. Non, men, ou pa mete tankou si sè legliz, sa vle di pa t ap fè, li poko di sensè. Pa di sa, pa di sa. Non, non, medam, mwen non. Mirak menm li poko rele m la, talè ou pral tande, li pral rele m, paske m gen pou m sòti avè l la, fò li rele m. Ou pran pòz ou pa t ap fè l. Ap vini fò w gentan prè. Ebyen fò n gade tou wi. Gade pou m wè si m pa. An y ap vini, yo konn pase la souvan. Yo! Me y ap vini patnè m, me y ap vini men. Bonswa. Ki ban mwen ti nouvèl la pou m ta ba w, pou m te ka vanse bò isit pou m te kapab pale la. Ya. Kote pito? Kote pito? M pa ka ok, yon ti patnè ki rele Djawoul menm, li toujou ap pale m de ou anpil. Bon, sa fè la l ap soufri a ou anpil. Bon, sa fè la chak lè w ap pase li toujou gen menm teknik la pale ansanm avè w, menm si ou pa janm vle resevwa l bagay sa yo. Sa fè l ap soufri de ou menm anpil bagay sa yo. Kijan ke ou ta kapab ede l pou te kapab soulaje kè l paske w ap fè l soufri anpil. Bon, m ka di w ke mwen pa gen mennaj, se vre. Men atèlman Djawoul ap esplike m ansanm a ou menm, m santi sa fè m mal, menm si m pa ta, menm si m pa gen mennaj, a la moman ke m ta kwaze ansanm avè w, mwen tou prè pou m ta mete yon ti pawòl devan w tou sa, Non, w ap panse pou tèt ou. Li se kwè tèt li, li di m. Bon. Ou pa gen, w ap koze pou tèt ou? Bon, sa kapab rive, sa kapab rive. M kapab pa gen, se vre. Men a la minit ke, paske li ap esplike m kijan l ap soufri ansanm a ou menm, sa fè ke m pa ta ka di ke pou m ta vin koze ansanm a ou, paske se li menm l ap soufri a ou anpil. M ta swete ke pou ta ba l yon ti chans, pou li kapab soulaje kè l bagay sa yo. Se vre. M ta swete w ba l yon ti chans, ba l yon ti chans pou li kapab soulaje l. Ey, mesye, men. Pale, pale cho. Gade, fanm nan di demen si Dye vle pou chache rankont avèk li. M ale, m ale, m al fin pale, m ale, m ale, ale. Monchè, genlè m ap bon vre wi. Misye gen pawòl menn, misye gen pawòl menn. Se lang mwen menn, lang mwen pa ban m menm mesye a. Monchè, nou te sipoze voye misye vini a yon jan konsa, ta refè lang mwen mesye. Ah, monchè, m pa konn sa m ap fè non menn. N ap swiv, n ap swiv. Pou dat m ap tann sista sa, pou dat sa l ap fè toujou, li poko ka rive toujou. 4. Nan tèt mwen sanbi m pral plen bòl. Lè manzè gade mwen li souri, li sekwe tèt li, li di m. Kèt, mesi. Lakay la mwen se la m pa gen yon moun ansanm avèm ki ta pou fè kè m kontan. Kote m konsa m ta soti pou vin fè kè m kontan la mesye. M santi m tris lè mwen sèl chita wi. Wè. Yo, big mwen. Sa ka fèt la, wè? Anfòm, anfòm. Kòman sa ye? Pwen nèg poze wi men. Anfòm ou resi ban m yon bwèt pak jodi a men. Ah, ou konnen patnè m. Jodi a m fè tout sakrifis jis m ka rekonèt kote ou rete a wi. Ya, m kontan sa wi. Ya. A wè a sa w regle menm. Ah, ou konnen. Nèg la menn, nèg nan lari. Ok. Sa m di w lan. Mete ki sa ou konnen. Se sa menm. Se yon reyèl plezi wi menn pou nou te ka wè jodi a patnè m. M pral la. Pouki fon chalè la menn. Ou ta bon bagay frè m, sa w panse? Nenpòt sa ye patnè m. Nenpòt sa ye? Nenpòt sa. Ay gad nan frijidè anndan mwen sa m al menm kote pou. An palan de sa menm, e madanm ou? A, ou konnen, madanm mwen la, li anfòm an Bondye, li poze. Yeah. Sa maten madanm mwen te fon ti sòti la, wi. Men just pa gen pwoblèm, m ap rele epi tou pou ka fè konesans nan mari, sa w panse? Men pa gen pwoblèm non, patnè m, fè sa non. Ok, m pral wè sa m fè. Jan m konnen w renmen ti pwogram ou, ou pa ale nan pwogram ankò? Atche, pi rèd. Pa di m ou okipe sè legliz la, paske m konnen li menm li toujou. Oh, mennaj mwen k ap rele m la, pitit. Cheri. Mwen byen wi, be. M anfòm wi, di m non, m mèt vin kote w la kounya la? Ebyen ok, non m tou prè a wi paske m gen 2 zanmi m t ap pale avè l, m ap rive sou w kounya. Dakò cheri. Dakò. Ebyen medam m pap ka rete non paske nou konn m te gen pou m te sòti paske mennaj mwen fèk rele m la m pral kote l la kisa wap fè just mete nimewo la pou mwen epi na toujou pale sè legliz la m pa okipe lè gon ti pwogram ma rele w na vale an konsa ma tou ma tou fè w fè konesans ebyen pa gen pwoblèm non medam ebyen m ale pa gen pwoblèm cheri. Espere sa pou m pa tèlman rete la non. Ok, pa gen pwoblèm. Bay manzè bèl ti pawòl. Nan tèt mwen zanmi m pral plen bòl. Men manzè. Ah, m fin ale la, m fin ale pou dat m kanpe m ap tann ou la m pa janm wè w, m fin ale. Non, pa okipe w paske soti dam gen ti patnè ki rele Jarol. Panse a li menm, tèlman l ap panse a li menm kounya la li te just e voye m kote l pou m te kapab bay yon ti soulaje, pou m te ka fè ti pale l de li menm, san nou pran ti tan sa bagay sa yo ki fè ke wè li pran ti tan sa. M pa renmen ti nèg la k ap pale m de li a, se misye m renmen. Se e pou tèt li li pale m pa renmen l, sa w di sè? M kapab. Ok, bon, sa fè pandan m pap ka mete nou pi lwen, m pral ale, bay sa yo. Ou ka met nimewo telefòn ou la pou mwen, silvouplè, m a rele w, ok? Ok, ma chérie. Ya, trè byen. Ok, mèsi. Bon, sa fè m swete nou bon kouraj, n ap pale, n ap pale, dakò? Mon bo, mwen vle di w li nan zòrèy, sa w tande a li di. Pale pou tèt ou, jere tèt. Chita men, m ap tann dat m ap tann ou la men. Oh men. Bon men, pa ban m espwa ou granmesi non men. Demen samdi, dimanch li di depi misye fè kote li pote Sa jou dimanch sa menm. Sa ou te sipoze di menm demen. Ou pa t vle ban m nimewo a non menm. Mesye, ou pa t vle ban m nimewo a non. Ok, ok, men nimewo telefòn nan ale. Ban m tou rele men non. Ban m, Sa w konn n ap fè mesye? Ann tou ale mesye pou nou ka al panse ba yo kòman n ap abiye misye byen pre dimanch men ann tou ale. Aben, nou fè sa men. Pou nou geta Bon men, w ap prese konsa, e kote li san pa t bon pou ou a menm? Men kouzen. Alò monchè pa okipe w menm, m gen plizyè lakay la menm, m ap menm chak jan pou m, chak jan nan nan nan. Monchè pa okipe w. M panse m t ap ka al ak sandal, se sa k fè. Sandal men.